Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen konnen nou anfòm, e gras a Dye. Non pa m, se Frantz. Jodi an, mwen pote pou nou yon nouvo tuto kote nou pral pale w kòman ou kapab kache nombre d'abonnés ou genyen sou chanèl YouTube ou, avèk kòman ou kapab kache e lis moun oubyen chanèl ou abòne avèk yo an. E se sa nou pote pou ou kòm tuto jodi an. Epi, pou fè sa, w ap bezwen genyen aplikasyon ki rele Google Chrome sou telefòn ou. E lè ou fin genyen Google Chrome nan, w ap rantre sou Google Chrome, epi ekran an ap parèt devan w konsa, fason w wè l la, men pa bliye, se sou telefòn pòtab ou ap ka fè l. Se sou telefòn. Lè ou fin genyen ekran an parèt devan w konsa, e w ap wè kote li make Google, w ap wè kote li make barre de recherche la. Epi ou prale nan barre de recherche la, epi pou ka rantre e sa ou bezwen rantre a. Men kisa ou dwe rantre nan barre de recherche la pou ka jwenn sa ou bezwen an. W ap antre youtube.com. Antre l, YouTube, initial, session. Point. Ok. Ou fin pran YouTube initial session, epi ou just antre sou li, ou peze li. Men si net ou an pa pwisan, l ap pran ti tan. Epi l ap ba w tandans li prale sou aplikasyon YouTube la, li pa ale sou li vre, li refize. Li ale nan youtube.com epi channel. Epi lè l rive nan youtube.com epi channel, ou prale e nan pati e dwat la, ou prale, w ap desann li, ou prale nan pati a dwat la, kote ti foto sa ye a, w ap klike sou li. Epi lè w fin klike sou li, gon kote l ap ba ou la, e Creator Studio. Epi w klike sou Creator Studio. E fòk net ou bon, fòk net ou kòrèk pou l ka fè pi rapid ke posib. Lè w fin klike sou Creator Studio, epi ou tann li, paske gen kote net la lan, gen kote l pa twò lan. Epi la w ap jwenn anpil, anpil enfòmasyon w ap bezwen, anpil paramèt w ap bezwen de chanèl la. Men w ap desann e pi ba e pou ka jwenn egzakteman sa w bezwen kote pou kache nombre d'abonnés a. W ale egzakteman nan kanal. Lè w rive nan kanal, epi ou ap klike sou configuration avancée, epi ou prale anba nèt, kote l ap make e montrer le nombre d'abonnés, epi w ap wè l koche. Si ou wè l koche, epi la ou menm sa w ap gen pou fè, w ap dekroche l, epi w ale anba kote w wè ki make guardar la, ou gade l, epi dja ou fini, ou fini, lè sa a ou kache nombre d'abonnés ou. Mèsi anpil a ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko fè sa, al fè sa kounya pou w ka sipòte nou. Mèsi.